Mes amours, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan wè kiyès ki rantre lakay nou. Se Naomi ki rantre lakay nou jodi a. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. M pote yon lòt bagay pou nou jodi a. E m ap pran ti tan sa pou m di nou chak ki ansyen sou chanèl mwen an ki toujou ap ankouraje m, toujou kite yon ti mesaj pou nou. Nou di nou chak yon gran mèsi. E ou menm tou ki poko fè pati de fanmi sa, pa neglije fè sa. Abòne avè nou, pataje, like. N ap toujou fè efò pou nou toujou pote yon ti bagay pou fè kè nou kontan. E jodi a, videyo nou pote pou nou jodi a, se kèk kalite ki gen kay fi gason pa renmen. E aprè nou gen pou nou pote pou ou, pou fi yo, kèk move kalite ki gen kay gason yo, fi yo pa renmen tou. Premyèman, gason toujou pa renmen fi ki twò jalou. Alò m pa di pou fi a pa jalouz non. Tankou mwen m jalou men a yon limit. Ou ka jalouz men avèk yon limit. Tankou gen fi a ki tèlman kite jalouzi a dirije l. Swa pa egzanp li ka sèlman ale nan telefòn mari l oubyen mennaj li, li wè yon bagay. Mari a te ka kanpe ap pale yon moun, li nan ki ale l al reyaji, di gwo mo, di sa l pa t dwe di. Sa li pa bon. Sa ou kite jalouzi a rive twò lwen. Alò m pa di pou pa jalouz, paske pa gen moun ki pa jalou. Sitou si se pou moun ou renmen, pa gen moun ki pa jalouz. Men, ou sipoze fè l ak yon kontwòl, ou pa sipoze kite l dirije w twòp. Dezyèmman, fi pa renmen gason, eskize m, gason pa renmen fi ki maledve. Depi fi a maledve, se kòmsi se yon maladi l genyen. M konsidere sa kòm yon maladi. Tankou mwen menm ki fi, m pa renmen fi ki maledve. Imajine w pou yon gason. Gason toujou gen pwoblèm sa depi fi a maledve. Li toujou gen gwo, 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 gwo pwoblèm a sa. Depi w maledve, mari w oubyen mennaj ou ap toujou gen pwoblèm avè w. Gason pa renmen tou fi ki pale anpil, paske gason toujou pran kay li pou twòn li. Pa egzanp, si l ap sot travay, li toujou met nan tèt li lè l rive lakay li, se nan twòn li l ap antre. Kè l ta sipoze pi kontan. Alò se lè l rive nan kay la, pou pral pale anpil nan tèt li, pou l jwenn kay la cho, l ap toujou santi l gen pwoblèm. Wè sa m ap di w la? Li p ap janm santi kè l kontan, li p ap janm santi l ap viv. Gason sa ap toujou gen pwoblèm avè w. Gason pa renmen tou fi ki kòmandan. Depi w renmen kòmande, se ou k pou deside, sa l di pa janm ka pase, se sa w di sèlman k pou pase, l ap toujou gen pwoblèm avè w. Gason pa renmen fi ki otoritè. Depi se konsa w ye, mari w ap toujou gen pwoblèm avè w. Byenke l gen dwa pa ka di w sa, men li gen yon ti pwoblèm kanmenm, li gen yon bagay ki fè l pa viv byen, li gen yon bagay ki fè l pa alèz. Gen gason tou k ap deklare w ke ou twò otoritè pou li, ou twò kòmandant pou li. Men gen gason tou k ap reziye l li rete, men ki p ap janm santi vrèman l ap viv byen. Li p ap santi l nan po l. Gason pa renmen tou lè fi pa sensè. Menm si yo menm y ap kouri nan 4 chemen, yo ta toujou renmen pou madanm yo sensè avè yo. Pou madanm yo dwat avè yo, men yo menm y ap ponpe deyò a. Yo pa gen okenn pwoblèm pou yo menm, men pou madanm yo, y ap toujou santi li se yon pwoblèm lè fi a pa sensè avè yo. Men pou yo menm, y ap toujou santi yo ka pyafe. Gason pa renmen tou lè fi pa soumèt. Lè fi a pa soumèt avè yo. Sa vle di, moun nan gen dwa di yon bagay la, ou gen dwa di non, ou pa fè l. E ou pa fè l vre. Ou wè sa m ap di w la? Ou pa fè l vre. Ou pa obeyisant. Gason toujou gen pwoblèm avè w lè ou pa konsa. Gason tou toujou renmen lè yo alèz. Sitou a telefòn yo, pa egzanp, ou pa kwense yo twòp. Tankou moun nan gen dwa te deyò, li konnen li pral rantre, kou l rantre, li pral gen pwoblèm, fò l ap sere telefòn li, li pa santi l alèz, li gen yon bagay ki nwi l. Men si l te konnen lè l te rive lakay la l t ap alèz, li ka met telefòn li nenpòt kote, madanm li pa pral ba l pwoblèm avè l. Byenke gen moun ki konsa, wi, menm si l konnen l gen yon bagay nan telefòn nan, men l alèz, li pa nwi. Moun wè, moun wè. Men gen moun tou ki toujou ap sere. Men gason t ap toujou santi l plis alèz si w pa nwi l avè l. Si w te toujou kite l alèz avèk afè l, paske pou li l ye. li t ap toujou santi l plis alèz. Men fi a, gen fi a, depi nèg la te sòti l rantre, li di w ban m telefòn nan, ban m wè, ban m wè a ki moun ou te pale. Oubyen si se fi a ki te deyò, gason t anndan, ou tande l di konsa, m vini wi, m bezwen konn ak kiyès ou te pale jodi a, m bezwen sesi, m bezwen sela. Non, nèg la p ap santi l alèz konsa. L ap toujou santi l nwi, li p ap santi l ap viv vrèman. Gason pa renmen tou fi ki renmen zen, fi ki toujou sou zen, fi ki toujou bezwen zen, toujou chwi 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 chwi. Si l pa jwenn zen an, l ap rele yon moun menm pou ba l zen an pou l fè chwi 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 toujou nan tripotay. Non. Gason an p ap toujou santi, li p ap santi l alèz konsa pou fi a nan welelelelele tout jounen. Ou ka imajine w, gen kèk fi tou, tankou mwen menm m pa renmen fi k renmen zen, fi k toujou sou pale anpil tout tan, toujou sou tripotay, m pa renmen l konsa. M pa renmen fi konsa. Imajine w, m pa bezwen di w pou li menm ki gason. Li p ap janm santi l alèz konsa pou toujou sou zen tout jounen. Gason toujou renmen ankò lè madanm ni toujou fre, madanm ni toujou bèl, li toujou santi sa fè kè l kontan. Pou tankou pou l te sòti, pou l vin jwenn madanm ni nan yon kwen, menm rad li te fè manje a sou li, menm rad dòmi an toujou sou li. Li pa santi l alèz konsa, li toujou santi l mare, li nwi. Li pa santi l alèz lè konsa lè moun nan sòti nan lari al jwenn yon moun ki fre, ki byen fre. Kè l toujou kontan, l toujou anvi wè l, anvi gade l. Lè konsa l di, bon, li kòm yon moun fre, epi sa k lakay la menm lè m rive, m ap jwenn li yon jan diferan. Li p ap janm santi kè l kontan nan sans sa, li p ap janm santi l alèz. Nan sans sa, gason pa renmen fi tou ki renmen makrèl. M pa konnen gen moun ki ka pa konprann sa k makrèl la. Fi k renmen zanmi, kòkòday, tout jounen yo nan nich, yo nan krèy tout jounen. Dèfwa yo konn kite mari a nan kay la, y al chèche zanmi an, yo pati, y al flannen, yo kite mari a pou kò l. Yo kite mari a pou kont li, yo menm yo nan krèy, yo nan nich, yo nan briganday. Tankou moun Ayiti yo, y ap benyen nan basen. Yo kite mesye a lakay la pou kont li. Swa l ap dòmi, oubyen l ap fè yon lòt bagay li pou kont li, oubyen tou li menm tou l ka leve pati, si l santi l nan kay la, l pa ka rete pou kont li. L ap leve pati, l ap chèche yon bagay pou distrè l kanmenm, paske l pa ka rete nil konsa. Moun ki ta sipoze bò kote l la ki pou ap pale avè l, ba l blag, fè l santi l byen, bon ou nan krèy, ou nan makrèl. Gason tou pa renmen fi ki pa konn fè manje. Depi w pa konn fè manje, sa se yon gwo maladi. Menm si nèg la te renmen w, pase de je nan tèt li, depi w pa konn fè manje, manke yon bagay, manke yon fòs, lanmou an vin manke yon sans. Paske gen gason ki renmen manje nan lari, men gen gason li toujou santi byen lè l manje nan men madanm li, lè se madanm li ki fè yon bagay pou li. Li toujou santi l byen lè se nan men madanm li l ap manje, li toujou santi l plis alèz. Se sa k fè medam nou sipoze toujou fè efò pou n konn fè manje, aprann. Si tan nou gentan depase, nou ka aprann sou YouTube. Gen anpil mwayen nou n ap jwenn pou nou ka aprann. Pou nou konn fè manje. Gason tou pa renmen fi ki pa konn fè lanmou. Defwa moun nan pa lanmou li pa konn fè non, men mete l timid, swa l wont, li wont mari l. Gen bagay m ta fè m wont li, pou l pa pran m pou vye moun, si m fè sa konsa, l ap panse mal de mwen. Moun nan mete l yon ti jan mare, moun nan mete l nan yon kwen kòmsi l pa nan mond lan. Ou wè sa m ap di w la, moun nan mete l mare. Non, li pa sipoze konsa, si gon bagay ou konn fè, ou sipoze mare montre mari w konn fè l. Ou jwenn, ou fè yon bagay diferan chak jou pou mari w, pou fè kè l kontan, e mari w li ye. Imajine w, menm si se prete w te prete l, w ap toujou fè yon efò, fè kè l kontan. Men si se mari w li ye. Imajine w chak jou moun nan nan kay la avè w, si w pa janm fè yon efò pou fè yon bagay diferan chak jou. N ap tounen frè a sè nan kay la, gen bagay ki p ap gen sans. E sa fè medam nou sipoze fè yon ti efò anplis pou nou ankouraje mesye yo. Eseye, eseye menm si nou pa ta kapab, si n ta gen yon ti timidite, eseye retire l. Fè je nou chèch. Ou wè sa m ap di la, fè je nou chèch. Gason renmen tou lè fi jwe wòl manman yo. Yo santi yo byen pou jwe wòl manman yo, gen kontwòl vant yo. Lè yo leve le maten, pou yo wè kòman ou sansib pou yo, ou vle pran swen yo le maten. Ou toujou sansib pou rad yo, kisa y ap mete sou yo, kòman y ap sòti. Yo santi yo byen lè yo konsa. Yo santi yo byen lè yo konsa. Nou pran swen yo byen. Gason renmen lè fanm pran swen vant yo. Depi w gen kontwòl vant mari w, ou gen kontwòl sa m sot di nou an, kò nou konn fè lanmou, nou fò n konn fè manje. Ah, li fò, li difisil. Nou wè sa m vle di a. Gason renmen ankò, medam, gason renmen fi ki pwòp, sitou nan kay. Gason renmen lè kay madanm li toujou fre, lè l vin jwenn kay la fre, kay la santi bon. Li pa jwenn bagay pil sou pil, rad pil sou pil, tout bagay gaye, veso gaye, non. Gason toujou renmen lè tout bagay klase, li vin jwenn kay la fre, kay la anfòm. Kay la rete kòrèk. Gason renmen sa. Gason pa renmen kay tèt chaje. M ka di nou sa tou, menm mwen menm ki fanm m pa renmen kay tèt chaje. M toujou renmen tout bagay ranje. Sitou lè w gen timoun. Timoun nan toujou ap gaye. Sa te la, l retire l, li mete l la. Men ou menm ou sipoze prè pou toujou ap ranje, klase tout bagay nan plas yo. Gason renmen lè fi gate l tou, ba l ti sinon, rele l papi, rele l bebe, ou chèche lòt non bay moun nan. Ou eseye gate li. Wè sa m ap di w la, lè n ap fè manje tou, yo renmen pou n toujou ba yo ti goute, ba yo souse ti zo, ba yo ti kal vyann pou yo goute. Yo renmen sa lè nou gate yo. Imajine w gen dwa fè yon manje moun nan ansanm avè w, li wont pou l mande w ti kal ba l goute, li grangou. Men ou menm ou pa konprann sa pou ta ba l goute. Gen moun nan ki p ap mande w. Gen moun nan ki ka alèz li di w, ba li, li grangou anpil. Men gen moun nan ki p ap mande w, l ap swiv pou l wè ki jès w ap fè. L ap swiv ou, l ap tann ou, epi l prèske mouri ak grangou. Nou sipoze entèlijan nan sans sa a. Nou sipoze entèlijan nan sans sa a. Gason renmen tou fanm ki dirèk. Tankou moun ou ye a, tanperaman w. Li toujou kontan lè w vin dirèk avè l. Ou di men kiyès ou ye, men kisa w ka fè, men ki desizyon w ka pran, men ki aksyon w ka fè. Li renmen lè w vin avè l dwat konsa. Oubyen lè w fè yon bagay, ou kare, ou di moun nan m fè tèl bagay, tèl bagay. Men ke pa tout verite ki bon pou di. Gen bagay ki sipoze rete sekrè, men gason renmen lè fanm kare. Lè w fè yon bagay, ou prè pou di l, ou pa nwi pou di l, ou kare. Men kiyès mwen ye, men ki jan de defo m genyen, men kisa m pa renmen. Gason kontan lè fanm aji konsa, lè w deklare l tout verite konsa, li santi l kontan. Li santi l nan sans ou. Lè sa a, li santi l ap viv yon moun ki pa gen anyen ki kache pou li, ki pa gen sekrè ki kache. Si moun nan gen yon bagay, l ap konnen yon jou kanmenm, pa jodi, pa demen. L ap konnen yon jou kanmenm. Byenke gen bagay vrèman, fi a p ap janm fin devwale w li vre non. Men, l ap konnen yon jou kanmenm. Pezape. Gason renmen tou lè fi toujou ap fè ti sipriz. Li te kite w jodi a yon jan, lè l vini l jwenn yon lòt koulè, li jwenn yon lòt frechè, gason toujou renmen sa. Byenke gen moun nan, gen gason k ap timid ki p ap di w sa, men w ap wè l ap fè yon ti souri anba, swa l anbrase w, swa l fè yon ti bo pou ou. Ou menm ki entèlijan, w di poukisa? Poukisa tout bagay sa? Li ka di w men poukisa, w a konprann. Byenke li gendwa pa deklare w poukisa avan, men aprè lè w mande l poukisa, li ka di w pou tèl bagay m jwenn ou chanje, m wè w bèl, m wè w fre. L ap di w sa timoun, gen ti efò, m di nou timoun. Gen ti efò nou ka fè anplis nan fwaye nou, nan relasyon nou. Gen ti efò anplis nou sipoze fè yo. Gason pa renmen lè fi a toujou an granmoun, menm si te fè 50 pitit. Tete w tonbe, vant ou tonbe, m ka konprann vant la ka yon ti jan, sa m di la. Vant la ka vle lage kò l, men tete a, nou ka kenbe l, nou ka achte bon ti soutyen nou kenbe l. Kenbe tete a anlè, toujou met bon ti koulè sou nou. M pa voye nou douko alò, men n ka toujou kenbe ti po nou fre, mete bèl ti rad sou nou. Pa kite tout jounen moun nan vini jwenn ou nan yon kwen, toujou vin jwenn ou ap fè manje, l toujou jwenn ou santi grès. L toujou jwenn ou swe lè l vini, pa janm jwenn yon ti chanjman nan ou. Moun nan pa gen anvi. Li p ap gen anvi pou l ret nan kay la, w ap jwenn moun sa toujou sou flannen, toujou di bon m soti deyò a, m gen bagay m bezwen. Se pa vre! Li santi l nwi avè w. Nou sipoze fè yon ti efò anplis. Alò se sa m te pote pou nou jodi a. Nou menm medam yo, nou ka kite nan ti kòmantè pou nou. Pou nou di si gen bagay m manke di. Si nou gen yon lòt ti defo anplis lakay nou, nou wè m pa di l, nou ka di l nan kòmantè yo. Alò m pa di pou nou vin lapide m non medam. Men nou ka di l nan kòmantè la. E mèsi tou paske te pran ti tan nou pou nou te gade ti videyo sa avè m. Mèsi tou paske videyo sa pral fè w abòne ak chanèl la, w ap like, w ap envite yon zanmi w vin gade li. E ki ka sòti kòm yon konsèy pou li tou, si l te gen tanperaman sa yo, li kapab chanje petèt. Paske gen moun ki renmen chanje, gen moun tou ki pa renmen fè chanjman. Sa ka sòti kòm yon ti konsèy pou li, li ka sèvi kòm yon chanjman nan moun sa tou, li kapab ede l. Sa fè n ap mande w pou nou pataje videyo sa pou nou, like, ou kapab voye l bay yon zanmi w sou WhatsApp si w vle, ou ka pataje l sou Facebook, ou ka pataje l sou chanèl YouTube ou tou, si w vle. Sa ap ede nou anpil. Alò, mèsi ankò paske n te pran ti tan nou pou n te gade ti videyo sa avè nou. E mèsi ankò tou paske w pral abòne. Tchao!